Haitian Star nan kay la. So, ou konnen depi n nan kay la, toujou pote yon bagay pou nou, pa vre? Ok, nou pote pou ou yon bèl ti videyo. Paske n konnen fans nou yo te manke nou, e se si yo t ap soufri pou nou. Se poutèt sa nou panse pou n pote bagay pou ki sèvi nou. Nou pote pou ou yon bèl ti videyo konsènan kowonaviris. Yon viris ki prèske pran tout lemonn e se si k ap met dlo nan je tout moun. Haitian Star pa dakò dlo nan je pèsòn fans li. Se poutèt sa nou pote videyo a pou ou. Andedan videyo a nou pral wè ansanm avèk mwen kèlke prekosyon oudimwens prevansyon pou n pa ni pran kowona e ni bay kowona. Andedan prevansyon oudimwens prekosyon nou pral wè ansanm avèk mwen technique de lavage des mains, kòman nou byen lave men nou, dezyèmman kòman ou anfile yon gan e pouki ou dwe met gan nan men w, twazyèmman kòman, pouki ou use kache nen. Aw, m asire w ke w ap renmen l. Pa dekonekte, ret tann. Ok, pa bliye talè la m sot di nou se 3 teknik nou pral wè. Premye an se te technique de lavage des mains, answit kòman ou anfile yon gan, e twazyèm nan se kòman e poukisa nou itilize kache nen yo. Nou pral wè nimewo 1 ansanm avèk mwen ki se lavage des mains. Pou lavage des mains an se yon bagay trè trè senp. W ap sèlman bezwen dlo, savon, savon, epi ou gentan lave men w. W ap sèlman aplike prensip yo. Swiv avèk mwen, ok? N ap kòmanse. Ou ouvri wobinè w, ou ouvri wobinè w, ou mouye men w abondamman. Abondamman. Ou louvri, ou mouye, ou mouye abondamman, ou fèmen. Mentenan, ou aplike mousse de savon an. M aplike li, m savonnen. Pou m savonnen, m fè pom yo kontre tout, kontre pom. Wè la, pom kontre pom. Pom kontre pom. Pom kontre pom. Mentenan, m pral fè dwa antrelase. Les doigts entrelacés. Answit, nou pral lave chak dwa separeman. Kòmanse nan le pouce, nou pran lendèks, tou sa. Chak dwa separeman. Nou la? Separeman, ok? Nou pran pou lòt men an. Chak dwa separeman. Kounye a la nou pral fwote avèk bout dwa nou. Se sa yo ki bout dwa, ok? Nou fè sa sou fason nenpòt sa k te nan men an pou l sòti. Nenpòt sa ki ladan. Se pou sa bout de dwa yo ye la. Ok? Byen lave, byen lave. Mentenan w ale jisko pwanyè. Ok? Jisko pwanyè. Kounye a la, w ap rense paske w fin lave. Ou ouvri wobinè a toujou pou w rense men w. Kite chak men rense pou kont li. Ou rense, ou rense, ou rense, ou rense. Lè w fin rense l, ou pa ka fè men an konsa. Entèdi. Ou dwe fè l konsa, paske se sa pou ki bay sa. Pa bliye la pa t lave. Si w desann li, ti dlo ki tonbe la pral desann ankò, li resal. Ok? Men ap ret konsa. Ou kite li. Ok, fòk mwen fèmen wobinè a, m pran yon ti dlo, m met nan men mwen, lè m fini pou m rense e m rense men m. Sa vle di men m vin trè pwòp. M kite l sèch a lè lib. Se ankò trè trè senp. Ok? Pou moun ki gen zong yo tou, fòk nou toujou savonnen zong. Mwen menm m pa gen. Pa bliye, pa janm bliye zong yo, paske nou toujou pote kras anba zong yo. Mèsi. Ok, kounye a la nou pral wè dezyèm teknik lan. Dezyèm teknik lan se kòman ou anfile yon gan nan men w. Mentenan, avan menm ou anfile yon gan, ou sipoze lave men w. Mwen menm m sot lave l, m pa oblije lave l ankò. Sa deja men m deja pwòp. Epi, moun ki itilize gan, se lòske ou panse ou pral nan yon sifas ki kontamine, egzanp pèsonèl de sante yo, moun k ap travay lopital, k ap fè la, k ap lave, tou sa k ap netwaye, ou kapab use gan. Se yon pwoteksyon li ye. Men si ou pa konnen kòman pou anfile l, kòman pou retire l nan men w tou, li kapab desèvi w. Ok! Avèk Haitian Star 509 s on lòt bagay. M pral montre nou kòman nou mete l e kòman nou retire l. Ann swiv avèk mwen. Aprè ou fin lave men w, ou pran gan an, ou idantifye ki men l ye, èske se pou men dwat, èske se pou men goch. Men dwat. Ou antre pous la avan. Depi pous la fin antre, tout dwèt yo gentan antre san pèdi tan. Ok? Gan m deja nan men m. Pou antre gan an, se pa two pwoblèm. Li pa two risk. Se lè w ap retire l la ki tout bagay la. Lè w fini w idantifye lòt dwat la, èske se pou men goch? Ou wè se pou men goch, ou anfile. Ok? N anfile konsa. Men le pouce avant, epi tout rès dwèt yo deja antre depi w fin mete le pouce. Se pa two difisil. Jis fè pratik yo, fè pratik yo, n ap abitye avè l. Konnya la, m gen yon pè gant nan men m. Wi, se yon pwoteksyon, men si m pa konnen kòman pou m retire l, l ap desèvi m, l ap fè m kontamine e m ap bay lòt moun li. Gan se usage unique. Ou pa retire gan pou prete lòt moun. Ou pa itilize gan 2 fwa. Ok, usage unique. Mentnan se retire la ki tout pwoblèm. Se kòman ou retire. Si ou dwate, ou nèke tape men dwat la sou men goch la. Ok, nou al avèk mwen? Nou fè l konsa. Paske sa pa dwe touche sa. M konsidere sa kòm si se yon bagay ki deja kontamine ou deja, oubyen ki gentan genyen viris la pa egzanp. Paske se viris la k ap fè la wi. M tape l sou sa, sou gan an menm li menm sèl, m anlve. Nou anlve konsa. San men m pa touche dwat e ki pa touche deyò gan paske m konsidere l kòm si l kontamine. Si ou pa gen, ou ka mete l nan men w konsa, oubyen ou tou jete l. Mwen m kite l nan men. Mentnan, men sa pa gen gan, èske m dwe kenbe espas sa avèk li konsa? Non, m ap pran l. M pa dwe fè l konsa. W ap ale anba gan an, ou antre 2 dwa. Gen moun ki antre 3, mwen menm m mete 2. Ok? Mete 2 dwèt anba gan an konsa. Mete li pou kapab anlve. Si jamè men w touche deyò la, ou pran. E sa k fè lè n ap itilize gan yo, fòk nou konnen kòman pou nou ni retire, ni mete. Paske sa se te lanvè la, m gen dwa kenbe l jan m vle. M jete. Kounyè la nou pral wè ansanm avèk mwen twazyèm e dènye teknik lan ki se kach nen, konbyen tan li dire e kilè ou met kach nen. Nou genyen kach nen sa, li dire sèlman 1 è. E nou gen kach nen sila li dire 3 zè. Mentnan nou pral wè kilè moun use kach nen. Men moun pa met kach nen pou dan griyen, pou bèl plezi, ou pa ka pral dòmi, ou pa gen kenn ka sispèk bò kote w pou met kach nen w ap dòmi w ap wonfle, enposib. Ok, ou itilize kach nen an, se lòske ou prale nan yon foul. Pa egzanp, ou pral monte machin, nou konnen kijan moun yo ye, lè w ap monte machin, toutan machin nan pa fin plen ou p ap deplase, moun ap pale nan vizaj ou, ou oblije pote yon kach nen paske ou pa konnen ni moun ki kontamine, ni moun ki pa kontamine, ou met kach nen pou pwoteje tèt ou. Dezyèmman, ou met kach nen ankò, se lòske ou pral, ou gen yon ka sispèk bò lakay ou, pa egzanp, yon moun ki nan mezon ap viv avè w, ou wè l prezante siy nemoni yo, tankou ti fyèv la, jan yo konn di l la, grip, tou sa. Ou sispèk moun nan, ou pè pou moun nan pa ba ou l, ou toujou pwoteje tèt ou avèk kach nen an, sa se yon bon pwoteksyon. Epi, ou itilize kach nen ankò, ou menm tou, si ou santi w gen siy nemoni an, ou pa vle bay moun lakay ou li, ou pa vle bay timoun yo li, ou met kach nen an. Se konsa moun itilize kach nen. Mèsi, mwen te kontan avèk nou pou m te montre nou 3 bèl teknik sa yo. Nou pral swiv pratik yo avèk rès moun Haitian Star yo. Mwah!